Sa k pase? Sa k ap fèt? Sa n ap fè? Sa k konnen? Pa gen okenn moun ki konnen sa k pral pase a. But jodi a, mwen vin pote yon videyo pou nou. Paske mwen wè channel la, kòman channel la ap mache, ti pa ti pa, you know. Yeah, so, konsa ke mwen te poze yon kesyon, mwen te poze nou kesyon, gen anpil moun ki te di m konsa ke pou mwen chanje non channel la, paske mwen te poze yo kesyon, èske m mèt kite non channel lan konsa, oubyen mwen mèt retire l, so gen anpil moun ki te di ke pou mwen retire non channel lan, pou mwen mete yon lòt non. But kisa n ap fè pou mwen, silvouplè? Nou kapab chwazi non nou vle, so non mwen wè ki plis prale a, m ap just fè l, ok? Paske mwen gen yon lòt channel deja ki rele Anounou Hilaire, donk sa deja pote non pa m, so mwen swete ke nou konprann sa mwen di nou an, ok? Aprè sa, mwen genyen zanmi m nan tou ki pral sou channel la ansanm avèk mwen, so mwen pa konn ki lè, ki dat, ki jou, kòm nou tout konnen sou lòt channel la ki rele Fafou Noreston, so li sou lòt channel la ansanm avèk mwen. But sa ankò, nou deside fè l ansanm, but se yon bagay ki diferan, ok? Paske pafwa n ap jis wè se li menm ki poste, and then pafwa tou n ap wè se mwen menm sèlman tou ki poste. E konsa tou nou ka wè nou toulède a ansanm, nou pa janm konnen, n ap eseye, n ap wè kòman nou ka travay sou sa. So, nou konnen ke prank renmen nou anpil, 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 anpil. Kontinye pataje epi like videyo yo, kòmante, you know, kite bèl ti kòmantè pou nou, paske sa ankouraje nou anpil. So, se tout ti sa mwen te pote pou nou maten an. Mwen espere ke nou enjoy ti videyo sa, nou kontan ti videyo sa. M ap tann opinyon, m ap tann kòmantè, m ap tann yon like nan, m ap tann tout sa ou panse ki ka fè kè m kontan antanke YouTuber k ap gade m yo, moun ki gen YouTube k ap gade m yo, mwen panse ke nou konnen tout sa k ap fè kè prank kontan. Pataje, like, you know, tout ti sa yo, kòmante, se sa yo k ap fè kè m kontan, and then pou m toujou kontinye pote bèl ti videyo pou nou. Mwen renmen nou, mes amours. Mwa, mwa, mwa. Thank you, guys! Paske nou pral pataje videyo sa. Epi, vit, channel la pral monte. Gad kòman nou pral fè channel la monte. Mwen renmen nou. Bye. Mwa. Again.